Hey, jodi a nou pral fè yon, èske se yon jwèt li ye? Èske se yon jwèt? I don't know, ou pou di m. M pa kwè se yon jwèt. But se ap verite. Se ap verite. Yes. Alright. Ok. L ap pati konsa. N ap tande, nou p ap jije. N ap tande, nou p ap jije. Ann ale. N ap kòmanse anvan. Paske yo di. M santi se yon pyèj, wi, k ap set up pou mwen la. Paske yo di les femmes d'abord, ok? Sauf devant la mort. Sauf de la mort, hein? Non, sauf devant la mort. Oh, sauf devant la mort. Yeah. Ok. Les femmes d'abord, sauf devant la mort. Tout bagay yo nèt, se fi k an premye apre de lanmò. Ok. Wè, depi nan debi konvèsasyon an, ou wè ke se yon konvèsasyon m sipoze fè pati. Ou konprann sa m di w la? Sa se yon bagay ki reyèlman, ou konprann? Daddy. Pou n kòmanse pou jodi a sèlman, ou gentan fè m pale anpil. Bon, nou p ap jije. Nou p ap jije, ok. M pa renmen lè m di w, lè w ret sou yon rad sou ou, depi l sal, mete l nan rad sal pou w pa lage l atè. So, e konvèsasyon sa w vle pran la? N ap tande, nou p ap jije. Kounye a e tou pa w. On kesyon m poze mwen. Non, non, se pa kesyon, pa gen kesyon de kesyon la. Kijan w vle m reponn kesyon sa a la? Se pa kesyon. Ou yon kesyon? Ou jis di yon bagay? Wi. Mwen menm pou m jis di yon bagay? Wi. Ok. Mwen m ap di youn tou. E ke nou, pou n konnen sa k fè lòt mal. E ke pou, apre sa, n a travay sou yo. But se pa la ou pral di m pral travay sou yo. Ann ale, ann ale. Ou di m, ou pa renmen lè m retire rad sou mwen, kisa? Lè w retire rad sou ou, ou lage l atè a. M di w si l sal, pou mete l nan rad sal, si ke s on rad ou ka retounen mete ankò, pou mete l on kote pou mete l, but pa lage l atè a. Ou pa ka renmen sa. Ou pa ka lage. Ee, n ap tande nou p ap jije. That's not fair. N ap tande nou p ap jije. E pa jije m ap jije. Non, anyen, nou pa vin sou kòmantè. Ok. Bon, mwen, ban m di ke m pa renmen lè w pale anpil. E lè w tande m ap relax. M pa pale anpil. Ey, m ap pale. Oh. Kisa w sot di talè a? No kòmantè, right? Pa gen kòmantè. So, m pa renmen lè m vin lakay la, m ap relax mwen. Ok? Se lè sa ou chwazi pou w pale anpil. Ok. M pa renmen. M konnen w sot travay vre, ou fatige. No kòmantè, nou p ap jije. Se pa kòmantè sa ye. Non, se pa kòmantè. Non, pa fè m sa. Ok. M pa renmen lè w sot travay. Ok. M pa renmen lè m di w, Daddy, pran yon bagay devan pou mwen non. Swa yon ti dlo, oubyen, cheri, met veso sa yo devan pou mwen non. Ou pale anpil. M pa renmen l. Mwen k pale anpil? Wi, w ap di m konsa w sot travay e ke ou fatige, se lè pou w vin repoze w. M just yon ti sèvis m mande w. E pandan w pral devan. M just mande w li sa pandan w pral devan. Ou gentan konn sa m ta pral di. Se sa k fè w di sa a wi. M pa renmen lè m gentan al devan deja, se lè m tounen an, m chita, m byen konfòtab, se lè sa w di, cheri, al pran yon ti dlo pou mwen. M te deja devan deja. M di w m pral devan an. M di w m prale. Men m mande w èske w bezwen yon bagay? Non. Kan m ale a m tounen, m vin konfòtab, se lè sa w di, ah, cheri, cheri, oh, I love you. Ou konnen m renmen w anpil, cheri. M di w pa fè m sa, m gentan konn se yon bagay ou bezwen, jis vin dwat. Ou ka al pran yon ti dlo pou mwen silvouplè? Non, pa fè m sa. M pa ka. Ok. Pa gen pwoblèm. M pa renmen ke lè m ba w yon ide oubyen yon konsèy, ou pa janm pran yo, ou toujou ap fè m pase kòmsi tankou moun m pa konn sa m di a, se pa w ki toujou pi bon. Kijan m te ka reponn sa la? Se pa reponn. Se pa reponn. Ok. M pa renmen lè fi ap poze m yon seri de kesyon ki pa fè sans. Oubyen lè y ap fè yon seri de kòmantè ki pa nesesèman, m pa konn si se pa fè sans m te ka di non. Ou wè ke li pa t sipoze poze. Se tankou m ba w repons la, ou pa konn sa. M ap jwe politik avè w. M pa renmen lè m te gentan pase yon pakèt jounen avèk bebe, osinon lè m te gentan fè tout jounen avèk bebe ap kouri, moute pou m ap take care bebe, epi se lè sa ou menm lè w vini, ou gentan bezwen fè yon bagay. Epi lè m di w m fatige, ou fache. Bon, anvan m bay lòt kòmantè a la. Se pa kòmantè non, anvan m di sa m pral di a. Ey papa. Poutèt kisa w mete sa sou? What's going on, hey? It's too hot. Non, m pa santi chalè. Li pa santi chalè. It's too hot, baby. Li pa santi chalè, cheri. You don't need that. Se cho l cho. Ou wè sa m di w la? M pa renmen lè m di w yon bagay, ou toujou ap fè fas kare. Sa se youn. Am I right? No, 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 no. I'm right. You know that, right? I'm right. I'm right all the time. Eh? M pa renmen lè m di yon bagay, madanm mwen ap fè fas kare. Eh? Yeah, that's right. That's right. Tan, tan, tan. Eh? All right. M ap tande w, wi. M gentan ba w pa m. Wi. Èske videyo sa a, m ta renmen konnen, èske videyo sa a n ap fè a la, èske l pral o piblik oubyen se yon bagay w ap kenbe nan storage lakay ou? Ou gentan gate videyo a, wi. M gentan gate l. Sa k fè m gate l? Pa de jijman. E sa w te di talè a? Non, ou gentan gate videyo a. Sa k fè m gate l? M te vle poste l. Ou te vle poste l? Kijan m gate l la? Paske ou gentan bay piblik la, hein, ou fèk bay yon egzanp la. Epi w pa vle pale? Se sa m di w. Ou toujou ap bat, ou kòmanse yon batay ou pa ka fini. Hein? Enhen. Ou wè kòman yo bay vag baz? E konsa ou pran yo.